Nou salye tout moun ki deja konekte ansanm avèk nou. Bonswa avèk tout moun. Bonjou, depandamman de kote w ye a. Nou saluons les amis de Guadeloupe, de Martinique, de Guyane française, les amis de la République d'Haïti, les amis qui nous écoutent. Nou salye tout moun k ap tande nou Brezil, Ajantin, Chili. Nou salye zanmi nou Repiblik Dominikèn yo. Nou salye tout moun ki deja abò. Nou pral priye Bondye pou nou di l mèsi pou gras li, pou konpasyon l, mizèrikòd li anvè nou. Donk, sa fè yon bon ti tan nou pa t gen chans pou ke nou la, pou nou pale ansanm via avèk aktivite yo. Nou di Bondye mèsi paske an depi de tou, malgre tou, li toujou la, li pwoteje nou, li gade nou. E li toujou la avèk nou. Nou di l mèsi pou sa. Li pa janm lage nou, pa janm abandone nou. E se sa k fè, chak jou nou di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent de jour, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à mon côté, 10 000 tombent à ma droite, je ne serai pas atteint. De mes yeux seulement je regarderai, je verrai la rétribution des méchants. Amen. Senyè, nou di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon ou, mizèrikòd ou ki anvè nou, Senyè. Nou di w mèsi pou zanmi nou, Justin Guerlin, Justin, ki deja konekte, ki deja la avèk nou. Nou di mèsi, Senyè, avèk chak moun ki deja ap moute. Nou di Bondye mèsi pou sa. E jodi a, nou prale reflechi ansanm sou yon sijè ke Bondye ouvri zye nou bokou plis e ouvri zye chak moun ki genyen pou al tande sijè sa. Amèn, nous t'en prions. Chak moun ki deja konekte, n ap mande nou pataje live la. Nou salye chak moun ki deja ansanm avèk nou. Jodi a nou pral pale w sou les bienfaits de la sexualité après le mariage. Ki byenfè sèks genyen lè ke ou fè l aprè le mariage. Donk la sexualité nan tout sosyete li toujou konsidere kòm yon tabou. Yon bagay ki konsidere kòm yon tabou se yon sijè ke anpil moun pa renmen abòde oubyen pale, yo konsidere l kòm yon tabou anndan sosyete a. Donk e nan tout sosyete jeneralman ou jwenn sa e sitou sosyete ayisyèn nan e nan yon peryòd nou te konsidere l kòm yon vèti. La sexualité en elle-même se yon vèti. Donk e menm jan anpil sosyete tou konsidere l kòm yon vèti. Donk men gen anpil sosyete tou donk ki ansenye kesyon sèks avèk timoun yo depi a la baz. E gen de lwa ki soti e an Frans, Ozetazini, Kanada, anpil lòt kote ki ekstrèmeman devlope, Donk ki ansenye la sexualité, ki ansenye le sexe avèk timoun yo depi nan laj tou piti. Donk ki fè timoun yo konprann e konnen ke kò yo, konnen efè oubyen sa ke kò yo kapab pwodui oubyen kapab fèt. E ki moutre yo se de bagay ki nòmal, ki petèt biyolojik. Men, nan sosyete ayisyèn nan, nou konsidere l kòm tabou. O pwen ke menm nan legliz nou yo, nou pa pale yo avèk de koup ki pral marye, oubyen de koup ki marye. Donk nou pa fè fòmasyon pou moun yo, pou nou eksplike yo byen kisa, paske pa bliye kèlkeswa sa Bondye te kreye ou kreye li bon, paske chak sa Bondye kreye li di li bon. Donk sa vle di ansèyman sou la seksyalite anndan legliz nou yo oubyen anndan sosyete ayisyèn nan, sa jiskadat li parèt kòm yon tabou. E jodi a, nou pral reflechi ansanm e nou pral eksplike w ki sa Labib di sou kesyon sa. N ap raple ou ministè sa se ministè priyè bakòp evanjelizasyon entènasyonal. Nou la pou nou fòme w e enfòme w. Nou la pou nou priye pou ou. Pou pèmèt aske Bondye kapab ouvè zye ou de tout fason. Ebyen, chè byeneme, Le sexe se yon rapò ki egziste antre de pèsòn de sèks opoze. Se yon fi, yon gason. E sou le plan, nou pral wè sou le plan sosyal, Labib ankouraje le sèks aprè le maryaj. Poukisa? Nou pral gade l sou le plan sosyal premyèman. Mèsi Dumi, Dumi Senatus. Donk n ap priye Bondye pou ou. Le sexe, Labib gon jan ke li abòde sijè sa. Men premyèman nou pral gade l sou le plan sosyal. Labib nan Korentyen, li di, L'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme. L'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à femme. Pou l atache à sa femme. Kisa sa eksplike? Pa bliye nou menm nou la pou ke nou ansenye w e fòme w. Kisa sa eksplike? L'homme quittera son père et sa mère. L'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme. Sa eksplike kisa? Le fait que l'homme quittera son père et sa mère, sa vle di le fait que l'homme li kite lakay li pou l atache avèk madanm li, sa vle di kisa? Sa vle di son prèv de maturite. Sa vle di l'homme atteint sa maturité spirituelle, sa maturité sociale, sa maturité économique, sa maturité matérielle pour s'attacher à sa femme. Sa vle di kisa? Sa vle di par le fait que vous avez pris la décision pou ke w marye, Sa vle di, de fason volontè, sa vle di se yon prèv de matirite, 1, sur le plan spirituel ou psychologique, sur le plan matériel, sur le plan économique et social. Sa vle di, 1, ou espirityèlman, ou kapab, ou kapab jere, ou di mwens ou kapab goumen avèk lè fòs. Pa bliye ke pa le fèt ke lòm kitera son pè e sa mè, pa bliye lè lòm nan te lakay li, li te anba kouvèti manman l ak papa l. Sa vle di premye pèsòn fizik la ki te dwe l pwoteksyon, se sa fami, son pè, sa mè. Se moun sa yo k te dwe l pwoteksyon, o pwen ke on timoun, pa egzanp, lè l wè gon bèt ki vle mòde li, li kouri pou l rele manman, pou l kouri l rele papa. Paske l konnen moun sa yo se yo k dwe l de pwoteksyon. Lè on chen ap jape on timoun, li p ap kouri rele Bondye. Men l ap kouri rele manman l ak papa l paske se pèsòn la yo dwe l de pwote pwoteksyon. Ò kòm lòm etè che sa mè, che son pè, ebyen manman l ak papa l te dwe l pwoteksyon. Men lefèt ke lòm nan li kite fanmiy li, lòm kite ras son pè e sa mè pou satache l ak fanm li, ebyen li pwoteksyon de manman l ak papa l, li pa anba pwoteksyon yo ankò. E se sa k fè nan langaj pa nou ann Ayiti, nou konn di de granmoun pa rete menm kote. Oke, granmoun yo konn di w de granmoun pa rete nan menm kay. Si w granmoun, se chèche lakay ou pou a pou ale. Sa vle di se c'est une preuve de maturité par le fait que l'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme. L'homme en quelque sorte est mature. Ok? L'homme est mature. Donk le fait que l'homme kite yo, li mature. Sa vle di, li asime sa responsabilite espirityèl, sa responsabilite ekonomik, sa responsabilite sosyal e materyèl. Sa vle di, le maryaj, li se yon prèv de ma matirite. Paske se c'est une décision volontaire. On décide d'être marié. Ok? Donk, ou pran desizyon an. E se sa k fè, le fèt ke w deside marye, ou gon stati sosyal kòm òm marye, kòm marye. Se sa k fè lè w ap ranpli yon fòmilè, yo di w ki stati sosyal ou. Èske w divòse? Èske w marye? Èske w se yon selibatè? Ok? O pwen ke an Ayiti, gen de pòs pou te jwi fò te marye. Fò te marye. Ok? Paske, tou bònman, on moun ki marye, se on moun ki asime responsablite li. Se on moun ki gon liy ke l ap swiv. O pwen ke se on moun ki serye anndan sosyete a. Pa le fèt ke moun nan marye. Nan yon premye tan, Ayiti nou te konsidere l kòm sa. Men kòm sosyete a de jou an jou ap degrengole, donk ki vin fè ke lè valè sosyal, lè valè moral, yo pa la ankò. Yo pa la ankò. Donk, lòm kitera son pè e sa mè. E pa le fèt ke w kite manman w ak papa w, sa vle di ou di ke ou gen kapasite, ou genyen responsablite pou reponn avèk tout lòt bagay k ap vini yo. Pa le fèt ke w deside marye, ou atenn kòm benediksyon yon timoun ke w pral vin genyen. Sa vle di, ou genyen non sèlman ou deside pou ke w pran swen moun ke w pral marye a, sa vle di fò w gen kòb, fò matirite ekonomik lan fò w genyen l. Moun ou pral marye a ou pa ka kite l dòmi nan lari. Fò w ba l manje. Fò w ba l bre. Fò w fè l bèl. Ou pa ka kite l dòmi nan lari. Donk sa vle di, matirite espirityèl la, fò w genyen l tou. Paske fi ke ou pral marye avè l la, ou son pwotektè pou li tou. Ou son pwotektè, o pwen ke si gon moun ki vini pou l fè l mal, se anba w l ap antre. Si gon demon ki vin goumen avè l, se ou menm l ap bat pou l antre anba l. Si gon chat oubyen yon chen lannwit ki vini pou l fè l pè, l ap kouri anbrase w, l ap di, ay papi! Poukisa? Paske ou menm, kòm pèsòn fizik, ou dwe l de pote pwoteksyon. Sa vle di fò w gen yon kapasite, yon matirite espirityèl, ok, apa de matirite sosyal, ekonomik ke w kapab genyen, men il faudrait avoir yon kapasite espirityèl. Yon matirite sosyal. Ebyen, ou konn sa k pase? Nenpòt lòt bagay ki pral vini dèyè, ou kapab pran. Se sa k fè ou menm lè w marye, lè w deside marye volontèman, Lè yon pitit vini nan maryaj la, ou konsidere l kòm yon benediksyon. E se sa k fè gen yon sanm de paran, yo pa menm konn konvèti, men yo konn toujou vle pitit yo marye. E marye dan de bòn kondisyon. Lè yon timoun marye, li pran responsablite l vin marye nan de bòn kondisyon, paran yo santi yo kontan. Paran yo santi yo kontan paske pitit yo marye. Gen de zòn an Ayiti yo te konsidere yo kòm yon dimansyon sosyal. Lè w gen pitit ou, e pou yo di dam sa a tout pitit li fin marye. Tout pitit li fin marye. Sa vle di, lefèt ke ou pran desizyon pou marye a, se matirite sa yo. E pa bliye sijè a, se byenfè ki genyen anndan le sèks aprè le maryaj. Nou pa bezwen sèlman wè l sur le plan spirituel kòm yon kretyen. Ok? Kòm kretyen. Men n ap wè l kòm lòm, kòm moun, sou tout plan yo. Amen. N ap wè l sou tout plan yo. Nou pral gade l. Nou t ap gade l dan le sans ke ou pran yon desizyon volontè, san ke se pa presyon, se pa 3 M ke yo ba yo jeneralman an Ayiti, ke nou pale 3 M yo ki se maladi, marye e mouri petèt. Lè ke ou pa genyen kapasite sa yo m sot di w la, ou ansent pitit moun yo frè m. Paran ba w presyon pou marye. O pwen ke yo prezante w 3 M, swa w marye, swa w mouri oubyen w malad. Ok? Men kisa k fè w pè marye a? Se 1, paske ou pat, se paske ou pat prepare pou sa. Men si w pa prepare, poukisa w al kouri risk sa? Paske si w antre nan relasyon seksyèl avan le maryaj, fò toujou dakò ke tout malè ka rive. Ok? Donk ou kapab ou kapab kouri on risk ke ou konnen ke tout malè kapab rive. Tout malè ka rive. Lè sa, ou vin genyen, oubyen ou vin ap kreye lapovrete. Pa le fèt ke ou potko prè 1 pou te kapab pran responsablite, men ou menm k al antre nan dezòd lachè, Ou vin gen yon timoun san ke ou pa t prepare. Paske non sèlman ou pa t kapab bay tèt ou manje, ou pral vin gen yon lòt moun sou responsabilite w, e ki gen yon lòt moun ankò ki sou responsabilite w ankò. Ebyen se sa k pase sosyete ayisyèn nan. Ki vin fè ke nou gon sosyete k ap kreye mizè. Nou gon sosyete k ap kreye lapovrete. De moun ki timoun k ap fè timoun. De moun ke nou konsidere kòm timoun. Paske ki sa l ye? Konsèp timoun nan, se pa le fèt ke ou poko ka reponn avèk yon sanm de bezwen. Sou tout fòm. Ou ta dwe petèt lakay paran toujou. Men, se ou k ap fè timoun. E vin fè ke ou menm k ap fè timoun ki potko prè pou fè timoun, ki vin genyen timoun ou k ap fè timoun, e ou gon chèn de mizè, ou gon chèn de povrete. Ki ap kreye povrete. Ebyen, ou pral vin gon sosyete ki pral rive nan yon etap, ki pral rive nan yon etap, amèn, ou pral gen yon sosyete ki pral rive nan yon etap kote ki pral genyen anpil bidonvilizasyon k ap fèt. Paske, pa bliye moun nan t poko prè a pou l te papa a, ki gen yon sanm de matirite oubyen yon sanm de mwayen l pa t genyen an, li oblije jwenn yon kote pou l kapab viv. E se sa k fè nou pral genyen tout bidonvilizasyon sa yo. Kit Site Solèy, kit Belè, kit Raboto. Nou pral genyen. Nou pral genyen bidonvilizasyon. Nou pral genyen de moun ki pral fè de ti bare pou yo viv. E nou pral genyen fenomèn ensekirite a tou k ap pwodui. Poukisa? Paske timoun nan l ap kriye paske l grangou, papa timoun nan tou gen entansyon kriye tou paske l grangou tou li menm. Nou vin gon chèn. Nou gon chèn. Paske li menm kòm granmoun, ki pa ta dwe granmoun, ki poko prè pou l granmoun, li bezwen viv, li bezwen manje. E l pa gen kenn kapasite, paske l potko prè pou l antre nan sik sa, oubyen nan sèk sa, ke l antre tèt li a. Donk, Rito Mentor, mwen konprann sa w ap di a. Men, la responsablite dirèk, se lòm ki genyen l. Se lòm ki genyen l paske Labib klè sou sa. Se lòm kitera son pè e sa mè pou s'attacher à sa femme. La responsabilité est directement de l'homme. Sa vle di prèv de matirite a fò l egziste dirèkteman bò kote gason an. Paske fi a pa gen kenn obligasyon pou l al travay. Fi a konsidere kòm yon èd. Si w marye, ou gen madanm ou k pa deside al travay, ou pa gen kenn presyon non ke w kapab ba li pou l al travay. Paske li konsidere kòm yon èd bò kote w. Si l ap travay, se byen, bravo. Bravo! Men nou pa ka rete nan konsèp pou nou di chita lakay la l pap fè anyen, non! Paske la responsabilité directe, la preuve de maturité a li vyen dirèkteman bò kote gason an. Non, nou pap viv nan yon sosyete kote ke nou ap pale de tout sa gason ap fè fò fi a fè l tou. Mwen menm, n ap fè yon analiz sosyal, men nou genyen kòm bousòl oubyen nou genyen kòm liy se labib. Se Labib. Paske Labib li gon jan l defini bagay la. Donk n ap wè l dan le sans global kòm sosyete. Donk kote n ap eksplike tout ansanm de avantaj ke sèks aprè le maryaj la bay. Paske lè w deside pou al marye, se ou k pran yon desizyon san presyon paran, san presyon sosyete a. Ou fè l paske w santi w prè. Ou fè l paske w santi w gon matirite. Ou ka reponn ansanm de bezwen. Ou fè l paske w di kèt, m ka bay tèt mwen manje. M anvi ede yon lòt moun. E si gon lòt moun ki vini aprè moun sa m ap ede l. Se sa w deside lè w deside marye. Lè w ale pou marye, se yon desizyon ke w pran volontè, w ale, ou di pastè a, ou vle marye. Donk si w pa kretyen, ou di ofisye eta sivil la, ou vle ma, ou vle marye. Se pa ni presyon manman, ni presyon papa, ni presyon fanmiy ki fè w vin marye. Se yon desizyon volontè. E sa k fè dan le kòd sivil ayisyen, yo bay on sanm de liy, yo bay on sanm de, yo bay laj on moun kapab deside marye. Gen de laj ou genyen ou pa kapab marye si manman w ak papa w pa la. Men gen de laj ou genyen ou ka pran desizyon pèsonèl paske yo estime ke apati de laj sa ou plizoumwen kapab reflechi ou pa on moun ki emotif. Se la sosyete. Leta è layik. Leta na pa relijyon. Donk, sa vle di, leta, e se pa an Ayiti sèlman, gen anpil peyi ke yo mete sa. Yo mete sa kòm de prensip anndan sosyete a. Paske y a de kòd ki reji sosyete a. Poukisa? Paske yo konnen lòm nan an kèlke sòt dwe de prensip de pa nati. Li gon liy li dwe swiv. Paske, pa bliye, lè w deside antre, ou kite se kò w k ap mennen w. Ebyen, lè sa, gen anpil lòt aksyon ke w kapab pwodui anndan sosyete a. E gen yon ansanm de aksyon lè w fè anndan sosyete a, yo konsidere w kòm yon devyan sosyal. Poukisa w vin yon devyan sosyal? Pa le fèt ke w ap fè de bagay ki kontrè ak nòm sosyete a. Oubyen de prensip ke sosyete a mete pou mache ladan l. Men, fòk nou dakò ke kò a gen de dezi. Dezi pou manje. Dezi pou bwè. Kò a gen yon sanm de dezi. Men, lè ou grangou, èske w al vòlè? Non. Amwenske, si w al vòlè, yo konsidere w kòm yon moun ki gen yon pwoblèm sikolojik oubyen yon devyan sosyal pa le fèt ke w ap fè yon bagay ke sosyete a li menm li pa dakò. Li genyen de prensip oubyen li genyen de sanksyon ke sosyete a bay ak moun ki adopte tip de aksyon sa yo oubyen de moun ki fè tip de aksyon sa yo, sosyete a li menm li pini w pou sa. Ou pa al vòlè. Menm jan tou, sèks son bezwen. Men lè w fè kadejak, sa k pase sosyete a l gon jan ke l pini w. E gen de peyi ou pran prizon Jiskaske w pase tout tan w ladan l. Ayiti mwen kwè w fè prè de 14 an prizon. Sa vle di se pa dezi chanèl yo, dezi kò yo ki pou mennen w oubyen trennen w al fè yon sanm de bagay ki kontrè avèk sosyete a. Se sa k fè nou menm kòm kretyen nou gen yon bousòl ki di ke nou dwe swiv prensip la. E mwen menm souvan m toujou di l, menm si levanjil pa t ap mennen moun nan syèl oubyen nan paradi jan nou renmen di l la, m t ap fè levanjil. Poukisa? Paske gen yon ansanm de prensip ke levanjil bay, ki pèmèt aske ou menm kòm moun, ou viv pi byen, ou viv pèzibleman. Paske pa bliye, levanjil di m konsa, pinga m fimen. Men, tout moun konnen, menm nèg k ap fimen an konnen, fimen an pa bon. Dayè, menm konpayi ki fè sigarèt la, li di sigarèt la pa bon pou ou. Men, malgre sa, ou fimen l. Sa vle di, volontèman, ou pran yon pwazon. W ap pran yon pwazon volontèman. Ok? W ap pran yon pwazon volontèman. Men, yo entèdi l. Men, gen de nèg ki pa kretyen ki pa fimen. Trè byen. Enben, se pou menm lojik la pou le sèks. Gen de sosyete ki pa, oubyen gen de sosyete, gen de moun ki anndan sosyete a, yo pa kretyen. Men yo konnen ke timoun yo, yo ba yo de prensip pou yo pa antre dan de relasyon seksyèl avan maryaj. E pa kretyen yo kretyen non. Paske yo konnen ke le maryaj se prèv de matiri, matirite. E prèv de matirite. Dayè gen de zòn an Ayiti, nou konnen sa trè byen, ki gen koutim, lè on fanmi gen pitit fi l, ke on jèn gason vin marye avè l, lè ke pitit fi sa pa t nan kenn relasyon avèk lòt gason, gen de kado fanmi mesye a fè fanmi fi a kado. Poukisa? Paske li te mennen oubyen li te kondwi pitit fi la dan la dwa, dan la dwati. Li pa oblije kretyen pou l fè sa. Li pa oblije kretyen pou l fè sa. Paske li gon liy ke l ap swiv. Li gon kote ke l ap prale, kote sa li bon. Li bon. Paske pou la senp e bòn rezon sa li gen de benefik oubyen li gen de bagay ke li fè anndan sosyete a. Li vin gen mwens povrete anndan sosyete a. Paske se de moun ki gen matirite k ap pran de desizyon. E lè sa timoun ke y ap fè yo se de timoun ki planifye. Se de timoun ki planifye pa le fèt ke paran yo kapab pran swen timoun yo. Yo planifye timoun yo. Pou pitit yo pa rive nan yon etap pou l ap soufri, pou timoun ap grangou. Timoun ap kriye pou manje, ou menm kòm paran w ap fè menm bagay la tou. Enben se sa, se sa ki konsidere kòm valè moral. E w ap pran pil sosyete, dans un premier temps, yo te konsidere labib kòm bousòl yo. Se pa paske yo te kretyen non, men ansanm de prensip, ansanm de prensip oubyen ki vin konstitye kòd sivil peyi sa yo, yo souche anndan labib. Yo souche anndan labib. Ki sosyete jodi a ki dakò de fason volontè pou tchwe moun? Pa gen kenn moun ki gen pouvwa sa. Pouvwa sa. Menm si gen de ka de masak oubyen tuerie nasyonal ou entènasyonal pa rapò avèk lè gè. Men se de sosyete ki dakò sur la forme, petèt sur le fond sa kapab chanje, men ki dakò ke touye moun se yon ak ki ilegal. Ebyen, le sexe après le mariage, li pa non sèlman gen byenfè kòm moun, ki pa kretyen yo, moun ki kretyen yo, men li gen byenfè osi pou moun ki pa kretyen yo. E lòt bagay, nou gen pou nou wè tou, Sur le sexe, Le sexe, c'est un acte aussi spirituel. C'est un acte aussi spirituel. Par le fait que dans le monde spirituel, le sexe a une très grande importance. Nan tout ak espirityèl yo, le sexe a une importance capitale. Ebyen, Nan mond satanik, moun k ap fè pwostitisyon yo, yo gen de sen oubyen gen de demon ki afekte avèk yo. Yo gen de demon ki avèk yo pou y ap poze aksyon sa yo. Amèn. Bondye beni w osi. Ki vin fè ke ou menm ki ap mennen yon vi de pwostitisyon, l ap difisil tou pou w soti ladan l. Paske a chak fwa ke w antre nan yon relasyon seksyèl avèk yon moun ki posede oubyen avèk yon moun k ap travay pou le monde des esprits, espri sa tou konekte avèk ou. Pa bliye dan la Bib, la Bib rakonte nou ke zanj yo di konsa, les anges rebelles wè les filles des hommes étaient belles e yo desann pou yo vin kouche ansanm avèk yo, pou yo antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk yo, les anges. E la Bib di yo vin fè des géants. Yo vin fè des géants. Yo di les filles des hommes étaient belles. Sa vle di premyè aksyon ki poze, yo konvwate yo. E yo vin desann pou yo antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk yo. O pwen ke gen de moun an Ayiti, nou konn tande sa byen chak jou, ki bezwen genyen swa chans oubyen k bezwen pase yon etap espirityèl oubyen mistik, bòkò konn voye yo antre nan relasyon avèk de lòt moun. Antre nan relasyon avèk de pwostitye oubyen avèk de moun ki gen de twoub sichik. Yo konn voye yo al fè sa. Paske le sèks son lyezon. Se yon lyezon, son koneksyon. Son koneksyon ki genyen antre de moun. Ebyen, gen de moun nan mond satanik la ki konn bezwen de dimansyon espirityèl, yo konn antre nan relasyon avèk de moun. Se sa k fè, Labib ba nou yon prensip. E se prensip sa k ap ede w pou w pèmèt aske non sèlman ou viv an pè, men ki epanye w de yon sanm de maladi. Pa le fèt ke w tann lè w, ou tann tan w, ou tann lè ke ou gen yon kapasite, Ou tann ke ou gon matirite pou antre anndan relasyon. E gen de legliz, e d'une part m dakò avèk yo, ki konn konsidere si jèn nan pa gen yon sanm de bagay li kapab reponn avèk yo, pastè, pastè a pap marye yo. Paske li pa pral kreye soufrans, mizè. Demen. Paske, si anndan maryaj la, ou menm kòm kretyen, si anndan maryaj la, ou pa ere, si se yon maryaj sou presyon paran, oubyen sou presyon sosyete a, oubyen sou yon presyon de yon moun kèlkonk ki fè nou marye, menm kesyon syèl ou tou kòm kretyen, li an dout. Li an dout paske non sèlman ou pa ere anndan maryaj la, ojoulejou toujou gen pwoblèm. Ebyen, ou pral genyen. Paske moun sa w marye avè l la, nou kondane pou nou viv yon pakèt tan. Nou kondane pou ke nou vyeyi. E sèman an di jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou, sa vle di sèl bagay ki kapab separe nou, de kretyen ki marye, se lan lanmò. E pa de kretyen sèlman, de moun ki marye. Lojikman, se yon sèl bagay ki ta kapab separe nou, se lan lanmò. Ebyen, matirite sa a, lè w ap antre anndan maryaj, fò w genyen matirite sa yo. Paske anndan maryaj la li menm, menm si w te gen tout matirite yo pou te antre anndan maryaj la, anndan maryaj la tou gen de pwoblèm. Paske apa de tout matirite espirityèl, ekonomik, sosyal, materyèl ou kapab genyen, men fò w gen yon matirite psikolojik. Fò w gen yon matirite psikolojik pou pèmèt aske ou menm ou kapab viv ak lapè anndan relasyon sa. Paske moun nan ka leve yon bon maten l fache, l pa menm konn sa k fè l fache. Li pa menm ka eksplike sa k fè l fache. Èske w kapab fache tou? E souvan mwen menm m souvan di avèk de kondisip ke nou souvan pale, mwen di yo, menm si yon moun pa kretyen, fò w ta ase manfouben jan moun yo di l la, pou ta kapab genyen yon timoun, san ke ou menm ou poko wè avni timoun nan. Poutan ou menm avni ou kòm moun ki anndan sitiyasyon an, avni ou te brate, men avni timoun ke ou pral genyen yo, oubyen pral genyen an, pa bra, pa brate. Paske ou menm ou se yon pwotektè pou li. Ou se yon moun ki dwe bay leton pou pitit sa. E se sa k fè le mariage c'est une preuve de maturi, maturité. E la Bib di l, sosyete ki baze sur les principes moral yo, yo konnen sa. Le mariage c'est le c'est une preuve de maturi, maturité par le fait que l'homme quittera son père et sa mère, cette décision de laisser ta famille c'est une décision de on moun ki respon, responsab. Mwen konseye chak zanmi, chak frè ki t ap tande nou, nou dwe konnen li bon, li sipè bon, li ekstrèmeman bon kòm moun pou ke anvan ou antre nan relasyon, ou asime w ke ou kapab reponn ansanm de bezwen espirityèl, ekonomik, sosyal e ot, ou kapab reponn ansanm avèk bezwen sa yo. Ou pa bezwen kretyen pou sa. Lè sa, anndan sosyete ke w ap viv la, w ap kreye mwens mizè, paske timoun ke w pral fè yo, madanm ke w genyen an, ou ka reponn avèk bezwen li yo, e w pral kreye mwens fistrasyon anndan peyi a. Timoun ou yo, oubyen timoun ou an ap kapab jwi ansanm de bagay ou menm kòm paran pa t gen chans pou te jwi. Men ou se yon paran ki responsab. Ou se yon moun ki bay le ton. E lè sa, pitit ke ou pral pwodui yo, timoun ke ou pral fè yo, yo pral de timoun ki planifye. De timoun ki pap konnen sa ke ou menm ou te konnen yo. E sa, non sèlman y ap dwe de pwoteksyon, ou menm tou, w ap yon paran ki ere. E lòt bagay nou dwe konnen, pou m reponn avèk zanmi Rito Mentor, ou dwe konnen moun ke ou pral pran desizyon pou ke ou marye ansanm avè l la, li konsidere kòm yon èd pou ou. Li konsidere kòm yon èd pou ou. E dayè labib di l, nou menm kòm lòm nou dwe travay di aswè nan fon nou pou n manje. E labib rive yon kote pi lwen pou l di ke yon moun ki pa travay, li pa dwe manje. Fi a son èd li ye bò kote pa w. Li pa gen kenn obligasyon pou ke l travay. Dayè, li gentan gen yon responsablite. Dayè, li deja gen yon responsablite. An Ayiti, te gen yon sèten tan, de mesye ki marye, ki te konn peye madanm yo chak mwa. Pa le fèt ke madanm nan ap pran swen timoun nan. E gen de òganizasyon an Ayiti ke yo konn konsidere e jiska dat kon fi a kòm poto mitan. Poto mitan nan kay la pou ki asire ke kay la li menm li solid. Li son èd pou ou. Si fi a li menm li travay bravo. Men si li pa travay tou, ou pa kapab ba li gwo presyon pou l al travay. E se sa k fè, Labib, ki se liv dè liv la, Li la pou tout moun. E gen de moun ki pa konvèti men ki renmen li Labib. Poukisa? Paske li genyen de bagay ekstraòdinè pou nenpòt sosyete e tout sosyete. E kèlkeswa kesyon ou vle reponn nan, w ap jwenn li nan Bib. E se sa k fè yo rele Labib Liv dè liv. Li reponn kesyon sa. Li di si lòm nan ap kite lakay manman l ak papa l pou l atache avèk fi a. Yo pa di fi a ap kite manman l ak papa l non. Yo pa di fi a avèk lòm nan y ap kite Yo pa di fi avèk gason ap kite lakay paran yo, epi yo pral kwaze nan lari a pou yo atache yo ansanm non. Tèks la pa di sa. Tèks la di l'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme. Sa vle di se ou menm k ap kite lakay fanmiy ou pou al dè fi a la lakay li. Lakay li. E nan sosyete ayisyèn nan, nou wè atitid sa toujou menm rete. Poukisa? Paske m pa konnen si l fèt nan tout legliz. Men nan legliz kote m te mache avèk anpil lòt legliz ke m wè, si on mesye ou gen on fi kòm mennaj ou, nou pa nan menm legliz. Lè w pral marye avèk fi a, se nan legliz fi a w al marye. Aprè fi a ap vin jwenn ou nan legliz kote w ye a. Menm se konsa yo te fè l legliz kote m te mache, m pa konnen si nan tout legliz se konsa. Men m konnen anpil kote an Ayiti se konsa. W al marye nan legliz fi a, si ou menm a fi a pa nan menm legliz, aprè lè nou fin marye, fi a vin jwenn ou. Se ou k deplase. Se ou k deplase. Bon, kote yo jwenn bagay sa? Kote sosyete ayisyèn nan jwenn bagay sa? Se mesye a k deplase. Menm lè ou pral fè prezantasyon oubyen fiyansaj, se paran mesye a k ale lakay paran fi a premyèman. Bon, kote yo jwenn sa? Enrito, kote yo jwenn sa? Men se labib. E nan bib la yo jwenn li. Ou pa pa jwenn kenn kote. Son kilti oubyen yon koutim peyi a ki baze sou labib men pa gen kenn kote nan liv de la repiblik dayiti ke sa ekri. Pa gen kenn liv ou pral li an Ayiti k ap di w ke se gason an ki pou deplase al lakay fi a pou l al fiyanse. Ou p ap jwenn kenn kote an Ayiti ki ekri sa. Ou p ap jwenn kenn kote kòm konstitisyon oubyen kòm prensip, kòm règleman entèn anndan legliz yo ki di se nan legliz fi a pou gason an al marye. Ou p ap jwenn sa ekri nan legliz la. Kote yo jwenn sa? Fò n ta mande kote yo jwenn sa? Anben yo souche on sèl kote frè m. Se la labib. Biblia. Se liv sa a ki genyen tout repons pou kèlkeswa ke kestyon. Senp. Son prèv de matirite. Nou konseye chak jèn gason, chak jèn fi. Nou pa sèlman pale pou lè kretyen, nou pale osi pou lè non kretyen. Bondye pa t ap deside konseye nou sou yon pwen ki pa t ap bon pou nou. E se sa k fè, gen de bagay, si w pa fè yo ou ka mouri. Si w pa janm manje w ap mouri. Ou pa ka fè 1 an san w pa manje frè m. Lè ou fè 2 jou san manje, ou gentan wè kijan w ye. 1 an san manje, w ap mouri zanmi. 2 oubyen 3 jou san bwè dlo, w ap mouri. W ap mouri. W ap mouri. Paske sa a se obligasyon li ye. Sinon w ap mouri. Men, si w pa antre nan relasyon seksyèl, 10, 15, 20 tan, w ap toujou viv. W ap toujou viv. Ou p ap mouri pou sa. Ou p ap mouri pou sa paske Li pa on bagay ki kapab anpeche sistèm ou fonksyone kòm moun. Ok? E petèt konsekans li gen yo, yo pa osi grav pou kò a. Yo pa osi grav pou kò a. Ki diferan de si w pa manje, paske si w pa manje, tout moun ap wè sa. Tout moun ap wè si w pa manje. Si w pa bwè dlo, tout moun ap wè l. Dayè menm nan pale w, tout moun ap wè l. Men si w pa antre nan relasyon seksyèl, ki pwoblèm sa ap genyen? Ki moun k ap wè l? Enben nou konseye w. Tout sa Bondye te kreye li bon, e l wè yo bon. Men y a des kondisyon. Se sa k fè Dye kite pati jenital nou e li ba nou l, li ba nou kle a. Tout pati nan kò nou Bondye ba nou l e l ba nou kle yo. Sèlman l di w poko ka kondwi. Si w gen yon timoun w achte yon moto pou li, li poko konn kondwi. Ou gen yon timoun w achte yon moto pou li, se vre, li wè kote w mete kle a, men w di l, se vre kle a se pou ou, men ou poko konn kondwi. Men se konsa Bondye ye. Li ba w kle a, li di w poko ka kondwi. Si w kondwi, ou ka fè aksidan. E lè w fè aksidan, non sèlman ou ka mouri, men lòt moun ka mouri tou. Men dèfwa nou menm kòm lòm, ki kirye pa nati, nou di nou pa pral kondwi pou nou ale lwen, men n ap fè yon ti kout, n ap fè yon ti vire nan lakou a. Se tankou yon timoun, ou achte yon moto pou li, ou mete kle a la, men w di si l pran moto a, l ap fè aksidan, li veye kon w pa la, epi li fè yon ti kout nan lakou a, li fè yon ti vire premye fwa, ou wè l pa fè aksidan, li fè yon ti vire dezyèm fwa, lè papa a pa la, ou wè l pa fè aksidan. Nan twazyèm fwa a, li sot tonbe, tèt li pete. Lè papa a mande sa l genyen, li di a timoun yo m t ap fè lago. Mwen pete. Men gon lè, ou p ap ka di sa timoun yo t ap fè lago. E nan fè ti kout, nan fè ti kout, ou soti. Lè sa tout moun te wè ou soti ak machin nan, oubyen moto a, ou fè aksidan. Kounye a ou pa gen sèl ou menm ki kapab di papa w ke se te a timoun yo t ap jwe ou blese, men gen lòt moun ki te wè w sa w t ap fè. Yo di se aksidan w fè pa le fèt ke w te pran moto a, ou te soti a avè l. Enben se sa Bondye fè. Tout sa l ba nou, li ba nou kle a. Men l di atansyon, menm pou sali moun, Bondye di men sa k pou sali a, men sa k pou pèdi a. À vous de choisir. Ak ou menm pou chwazi. W ap deside chwazi sa w wè k ap bon pou ou a. Men mwen menm m di w men sa k ap bon pou ou a. E Bondye ba nou sa k ap bon pou nou an. Men kòm lòm de pa nati kreye a librabit li, ak volonte siprèm li, L'homme a la volonté de choisir. Men Dye eksplike nou tout bagay. Enben nou menm kòm lòm, nou kapab rale tout teyori pa nou. Men tout sa Bondye di nou yo, ofinal ou pa wè l sèlman l bon pou lè kretyen, men l bon osi pou lè non kretyen. Li bon osi pou lè non kretyen pa le fèt ke ou menm ki pa kretyen an, l ap trè benefik pou nou. Mwen konseye nou, zanmi, fanmi, frè, sè, ki te pran tan, ki t ap gade nou, ki t ap li avèk nou. ki t ap eseye konprann idewoloji a, ansèyman ke nou t ap fè pase a. Nou di Bondye mèsi pou sa. E n ap di ak tout moun ki t ap tande, Sè Clotilde, ki toujou la avèk nou, ki toujou ap tande nou, ki toujou konekte ansanm avèk ministè sa. Nou saluons également la sœur Marinette qui est toujours là avec nous, qui nous écoute. Nous disons merci. Et ceci se fait partout, comme disons sœur Marinette et aussi la Bible. C'est l'homme qui se déplace. Sœur Almena Jean, nous te saluons également. C'est l'homme même qui se déplace. Ça, c'est une preuve de maturité. Le mariage, c'est un engagement. Et ceci, un engagement, timoun pa kapab pran. Et ceci, le mariage, non seulement c'est un engagement légal, il est aussi spirituel. Amen. Paske se Dieu ki enstitye le mariage. Se Dieu ki enstitye l. E pa le fèt ke l enstitye l, li beni l. Nou ankouraje w. Le mariage non seulement pas quelque chose ou une décision spirituelle, mais aussi légale. E se sa k fè gen de moun ki pase ak sivil e gen de moun ki marye dirèkteman nan legliz. Paske non sèlman yo pa wè maryaj la kòm kretyen, kòm yon aktivite legal, men yo wè l osi yon aktivite espirityèl. E se sa k fè yo marye legliz. Men yo konnen lè pyès ak maryaj eksetera. Donk sa yo se de kesyon ki lye avèk leta, ki lye avèk gouvèneman. Men la portée spirituelle, le serment fòk yo fè l. Nou ankouraje tout moun. An nou mache nan prensip sa. Le sexe après le mariage a beaucoup de bienfaits. Anpil byenfè. Non sèlman li fè ke timoun ke nou pral fè yo ap de timoun ki planifye, avni nou ap de avni ke moun ki planifye. Nou pap de moun k ap fonksyone sur la merci des autres. Nou pap de moun ki ap malgre nou marye men ki konsidere kòm de timoun. Paske nan pwoblèm ke n ap genyen nan fwaye a se yon manman, yon papa, yon parenn k ap vin mete, k ap vin mete lapè nan mitan nou. Nou pap genyen yon parenn k ap vin fè sa. Nou pap gen yon marenn k ap vin fè sa. Yon zanmi k ap vin fè sa. Ok? Nou pap genyen yon manman, yon papa k ap vin fè sa. Men, n ap de moun ki gen matirite ki kapab jere sa. Lè sa tou, lougawou pap fè nou pè. Paske lè w gen timoun ann Ayiti, e ou menm tou w se yon timoun, lè yon malfektè vin vole sou do lakay ou, e kou w kouri al kache anba kabann, fi al kache, mari al kache. Poukisa? Paske nou pa gen yon matirite espirityèl. Nou te timoun toujou. Nou te dwe toujou anba kouvèti manman nou ak papa nou. Opwen ke si gen yon malveyan k ap panike nou, e manman nou nou rele. Se papa nou ki andeyò nou rele pou vin fè yon bagay nan kay la. Nou potko prè. Men yon kretyen ki prè, ki pran yon desizyon volontè, lè yon fòs fè nwa vin pou l fè pè, li pa pral rele manman l ki sou tè a, papa l. L ap mete de jenou l tè. L ap kanpe devan le trône de Dieu. Paske l konnen sa a, li gon èt siprèm. Sa a se yon batay espirityèl. Li pa gen kenn lòt bagay li kapab fè, se ale kote Bondye. Lè sa l prale. Paske li menm, an li menm menm, li gentan gon matirite espirityèl pou l pa kouri devan fòs fènwa a, men pou l kanpe devan le trône de Dieu. E se lè sa l ap kanpe. Li konnen tou, lè pitit li grangou, lè pitit li bezwen rad, bezwen manje, li konnen se travay pou l chèche. Lè madanm li bezwen abiye, madanm li bezwen bèl. Li bezwen rad. Li bezwen mèb nan kay tou. Li konnen se pa sou jenou l pou l moute, men se travay pou l al travay. E lè l ap moute sou jenou l lan, l ap mande Bondye pou l ba l enèji, pou l ba l fòs. Lè sa deja, li te gentan soti avèk yon matirite. Paske se te yon desizyon volontè. Se pa yon desizyon ki te baze sou 3 M, ki se te marye oubyen mouri oubyen malad. Men se yon desizyon volontè. Nou ankouraje tout jèn gason menm jan avèk nou. Ann rete konekte. Nou ankouraje tout ansyen kondisip nou yo, kamarad nou yo, de klas nou yo. Sa k konn Bondye, sa k poko konn Bondye. Le maryaj, li toujou gen bon. Li toujou pi bon pou marye. E lè sa, w ap legal. Li toujou bon pou ke le sexe ou fè l anndan maryaj. Lè sa w ap gen mwens risk pou malad. Lè w fè l aprè le maryaj, ou plis oryante w paske w konsantre w sou yon moun. Lè sa gen yon ansanm de risk ke ou pa ladan yo. E menm si kèlkeswa sa k ta vini, lè sa w p ap konsidere l kòm malè. Si madanm ou ap pote yon bebe, ou p ap konsidere l kòm malè. Men, lè w pa marye, ou nan rapò oubyen relasyon seksyèl, Men, lè w tande fi a ansent pou ou, ou pral kote yon zanmi, ou pral di gad yon malè k rive w. Men lè w marye, ou pa gen kenn moun ke w pral eksplike. Malè rive w. Non, li p ap malè pou ou. Li ap tankou yon benediksyon, yon bagay ke w t ap tann. E lè sa w ap kouri mache di tout moun ke madanm ou ap pote yon bebe. Ah, monchè, madanm nan ap pote yon bebe la. M ap prepare kèk bagay la. Men, lè w pa marye, dèfwa fi a pral akouche, pa gen kenn moun ki konn sa. Dayè menm fi a pa konn, pa vle di moun sa, ke l ap pote yon bebe. Paske l pa vle moun konnen ke l ansent. Paske l pa t prepare pou sa. E vre se ti afè l li t ap fè an kachèt, men l potko prè. Li potko gen kapasite, li potko gen matirite pou l prale kote l prale a. Pou l kondwi machin sa. Ebyen nou tou de fè aksi, fè aksidan. E lè sa se paran k ap lonje men ba nou. Pou ke nou pa rete nan liy sa, pou ke nou pa rete konsa sou kont paran. Ann fè efò pou nou mache nan liy sa. Ke Bondye beni w. Amèn. Senyè nou di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon, mizèrikòd ou anvè nou. Mèsi Senyè pou ansènyeman sa. Ou te mèt aske nou t ap pataje ansanm avèk chak zanmi ki t ap tande nou. Nou di w mèsi Senyè pou sè Clotilde Valcius Seigneur qui nous écoute. Nous te disons merci de façon spéciale pour elle, Seigneur. Nous te demandons aussi, Seigneur, de la protéger, de la garder, Seigneur. Ou konnen kote l ap viv, kote l rete. Ou konnen, Senyè, difikilte de tout sòt. Senyè, kò nou gen de dezi, Senyè, chak jou. Dezi manje, dezi bwè, dezi abiye. Senyè, dezi seksyèl. Senyè. Ou di nou premye bagay pou nou fè, Senyè, pou ke nou fè w bagay ki pi presye nan vi nou. E dezi sa yo nou dwe kontinye a reziste kont yo. E lè sa, se yo k ap kouri lwen nou yo. Senyè, nou di w mèsi pou li. Nou di w mèsi, Senyè, osi pou la sè Marinette Petchimoutou, Senyè, ki nous écoute aussi. Nous te demandons de la garder, de la protéger, de l'assister aussi. Seigneur, nous te prions aussi pour sa famille, Seigneur, la famille de Marinette, Seigneur. Toute sa famille. Nous te demandons, Seigneur, de agir, Seigneur, d'agir pour elle, Seigneur. Tu sais déjà ses projets. Car, Seigneur, hier nous écoutons, Seigneur, tes promesses ne failliront jamais, Seigneur. Ede l, Seigneur, à résister kont tout sa ki pa soti nan ou, Seigneur. Tout sa, Seigneur, ki pa soti nan ou, ke ou pa vle, Seigneur. Nous te demandons aussi, Seigneur, nous te prions aussi pour la sœur Almena qui nous écoute toujours, Seigneur. Nous te demandons de la protéger, de la garder, Seigneur. Nous te prions, Seigneur, pour elle, Seigneur. Nous prions aussi, Seigneur, pour moi, Guichli, Seigneur. N ap mande w gade li, Seigneur, pwoteje li. Ede l, Seigneur, a rete lakay ou, a reziste kont tout sa ki pa soti nan ou menm, Seigneur. Nous prions aussi pour Lia Efeltari, Paul Anosier, Seigneur Jésus. N ap mande w gade li, pwoteje li, Seigneur Jésus le Tout-Puissant. N ap mande w asiste li au nom de Jésus, Seigneur. N ap mande w gade li, pwoteje li, Seigneur. Nous te prions aussi pour la sœur Minouchka Gada, Seigneur Jésus. Nous te demandons, Papi, d'agir. Seigneur, d'agir, Seigneur, pou yo, Seigneur. Gade yo, Seigneur, pwoteje yo, ede yo, Seigneur, kapab rete lakay ou e reziste kont tout sa ki pa soti nan ou, Seigneur. Ka ou di fòs n ap goumen yo, Seigneur, dezi yo, Seigneur. Se pa lachè e le san k ap pèmèt aske nou pote viktwa sou yo. Men se le Sentespri, Senyè. E se poutèt sa ou mande nou pou nou pa atriste Sentespri a nan nou. E se li, se le Sentespri menm k ap ede nou, Senyè, kapab reziste, k ap ede nou mache sou lè fòs enfènal. Ka ou di Satan ap wode otou de nou pou devore chè nou. L ap wode otou de nou pou l fè nou tonbe nan peche. Tonbe nan yon sanm de bagay ki kontrè ak volonte w, Senyè. Men ou di nou, nou dwe reziste. E sèl grenn bagay ke nou kapab fè, se reziste, reziste. Paske l ap wode otou de nou, li kòm yon chyen sandan. Men nou dwe reziste. E lè nou reziste konsa, se pa nou k ap kouri. Se li k ap kouri. Se li k ap kouri lwen nou. Se li k ap kouri. L ap prale byen lwen nou. Paske nou rezi, nou reziste. Se yon sèl grenn bagay ou mande nou fè. Nou di w mèsi pou sa. Senyè, nou priye w pou Mito. Rito Mentor, Senyè. N ap mande w, Senyè, pèmèt aske sète vwa, Senyè Jezi, l ap swiv la, Senyè, pou ke w chanje li de pozisyon, Senyè. Se pou le Sentespri de Dye konvenk kè li, pou l konprann yon sèl grenn bagay. Se yon grenn bagay sèlman w ap mande nou, se retounen lakay ou. Senyè, n ap mande w, Senyè, pèmèt aske Sentespri a kapab konvenk kè Rito, konvenk kè li pou l rete, pou l vini lakay ou, paske l ap itil lakay ou, Senyè. L ap itil. W ap chèche de jèn gason, Senyè, tankou li, Papi. Senyè, n ap mande w, Senyè, retire l sou anpriz di dyab, Senyè. Dyab la pa la pou l fè nou lòt bagay ke dewoute nou, avili nou, dejwe nou, detwi tèt nou, sèl sa li la pou l fè. Senyè, m ap priye w pou li. Senyè, m ap priye w osi. Amèn. M ap priye w osi, Senyè, amèn, alelouya, Senyè. M ap priye w osi pou Senatus Dimy, Senyè. Pou jèn sa, Senyè, m ap priye w pou li, Senyè. M ap mande w, Senyè, ou konnen sa li ap andire. Ou konnen sa ke l genyen, Senyè Jezi de Twisan. Ou konn kisa l bezwen lakay ou, Senyè. M ap priye w, Senyè, aji, Senyè. Se pou w tande priyè li, chè Papi, Senyè. Amèn. Tande li priyè li, Papi. Tande li, Senyè. Dumy Senatus papi aji pou li senyè aji pou li senyè aji pou li senyè ke le sang de Jezi touchel ke sang de Jezi touchel senyè m pa konnen sa lap andire m pa konnen ki pwoblèm li genyen senyè Jezi men map mande w aji pou li senyè map mande w aji pou li papi map mande w aji pou li senyè tande li papi. Ou di la main de l'Eternel n'est pas trop courte pour toucher, ni son oreille trop dure pour entendre, se ni son oreille trop dure pour entendre, Seigneur Jésus. Men dèfwa, se konpòteman nou yo, fason nou yo, jan nou pale, jan nou aji, Se sa yo ki konn kreye yon separasyon, ki konn kreye yon separasyon antre nou menm avèk ou. Senyè, ou di pa gen kenn pitit ou ki fè w yon demand, w ap choute l. Non! Li pa mande w yon prason pou w ba l yon koulèv. Ou pa konn fè abi, Senyè. Ou pa konn manje swè moun, Senyè. A chak frè, a chak sè ki mete minit, Senyè, pou tande ansèyman, pou tande pawòl li, ki pran 1, 2, 3 zè tan pou ap tande ou, Senyè. Ou di moun ki pran tan pou tande ou, Senyè, w ap aji pou yo. Moun ki pa abandone pawòl ou, ki pa abandone, Senyè. W ap aji pou yo, Senyè. M ap mande w aji, chè Papi. Aji, aji, aji. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus touche. Senyè, touche yo de tout sòt, Senyè. Ou pa gen anyen ki enposib ak ou, Senyè. Ou pa gen anyen ke ou pa kapab fè, Senyè. Ou di ki pourra monter sur la montagne de l'Eternel. Senyè, ou gon grenn bagay ke ou mande nou. Se rete lakay ou. Pa ekate liv lalwa a. Medite li e fè w konfyans. Ou di si lafwa nou te tankou yon grenn moutad, nou ta di menm montay la deplase, l ta deplase. E ou ba nou pouvwa sa nou mare l mare, sa nou delage l delage, Senyè. E m priye w, Senyè, nan lè sa, kèlkeswa moun ki te anba anpriz di dyab sou tout fòm, nou delage o non de Jezi, nou delage yo. Moun ki mare nan fanmi, moun fanmi di yo pap janm anyen. Moun ki anba anpriz satan pou rann yo pwostitiye. Nou delage yo o non de Jezi. De jèn gason ki espri demonyak, Jezabèl kenbe yo. Nou delage yo o non de Jezi. Nou delage yo de jèn gason ki ba anba anpriz sigarèt, ki ba anba anpriz bòz, dwòg kleren. O non de Jezi nou delage yo. Nou delage yo o non de Jezi. Nou delage yo o non de Jezi. Tout fòs sa yo ki kenbe yo. Senyè nou priye w pou Ralph Junior Sanon. Ou konnen li, ou konnen panse li. Ou konnen laj li, ou konnen kote li ye Senyè. Ou konnen travay ke lap fè. Map mande w gade li Senyè. Pwoteje li chè papi. Aji pou li Senyè. Ou konnen de bagay sou li ke m pa konnen Senyè. Ou se yon Dye omnipotan, omniprezan, omnisyan Senyè ou konn tout bagay. Nou priye w pou kèlkeswa moun Senyè Jezi de touwisan. Ki gon grenn bagay ke yo tap mande w, on bagay ke yo te vle lakay ou papi, nou priye w pou yo Senyè. Nou priye w pou Elisme Yvenel Senyè, nap mande w gade li, touche li Senyè. Aji pou li Senyè, nou te priye w osi Senyè pou Justin Gelin. Senyè, se te la premyè pèsòn ki nou ekout Senyè. Nou te priye w pou li Senyè Jezi. Nap mande w Senyè Jezi pou sa gen de grav. Amèn. Senyè, pou sa, Senyè, jete gras sou li, Senyè. Jete benediksyon de tout sòt. Ba nou matirite espirityèl pou fòs fènwa, fòs satanik, fòs baka, pa kapab kanpe devan, pa kapab kanpe, Senyè, kèlkeswa anba anpriz, Senyè, kèlkeswa demon, Senyè, familyal, Senyè, dyab rasyal ki dèyè l, o non de Jezi. Nou rann fòs sa yo anatèm, nou brize yo. Ou di, Senyè, tout sa nou mare l mare, e sa nou delage l delage. Nan lè sa, Senyè, nan lè sa, Senyè, nou delage tout fòs fènwa, Senyè, tout fòs satanik. Nou mare yo. Nou mare yo. E nou delage tout delivrans. Nou delage tout delivrans, Senyè, sou vi moun, Senyè. E nou konnen nan lè sa, Senyè, ou gen de zanj ke w ap delege. Ou gen de zanj ke w ap delege. Gen moun, Senyè, benediksyon yo kanpe anlè a. Gen de moun, Senyè, benediksyon yo rete anlè a. Senyè, nou konnen ke ou gen de zanj ke w ap delege nan lè sa. Pou al pran benediksyon sa yo ke Satan kaptire. Satan kenbe. Senyè, nou konnen ou gen de zanj ke w ap delege nan lè sa, Senyè. Aji, Papi. Aji, Senyè. Aji, Senyè. Aji, Senyè. Aji, Senyè. Aji, Senyè. Gen de moun, Senyè, de ane pase, Senyè, k ap mande w yon dimansyon espirityèl. Gen de moun, Senyè, depi ane pase, Papi, k ap mande w, Senyè, yon dimansyon espirityèl. Seigneur, je te prie aussi pour José Maël. Tu la connais. Seigneur, n ap mande w aji, Seigneur. Aji, Papi. N ap mande w gade li, ou konn adrès li. Kèlkeswa sou anpriz li ye a, Senyè, n ap mande w aji pou li, Senyè. Menm jan, Senyè, Danyèl t ap priye, ou te voye benediksyon pou li, men li te pèsiste. Paske gon grenn bagay ke w mande lakay nou, se la pèsistans. Nous devons persister. Ou te aji pou li. Gen anpil moun, Senyè, Satan le dyab, des anges rebelles, kenbe benediksyon yo. Kenbe nan lè sa, Senyè. Gen anpil benediksyon, gen anpil moun ki te anba anpriz. M santi k ap delivre nan lè sa, Senyè. M santi k ap delivre, chè papi. Aji. Kontinye aji, Senyè. Nou priye w pou chak grenn moun, Senyè, k ap tande nou nan de peyi diferan, Senyè. Gen sa, Papi, se de pwoblèm papye ke yo genyen. Senyè, gen sa, Senyè, se sitiyasyon ekonomik yo k difisil, Senyè. N ap mande w, Papi, gen de jèn fi, Senyè, sitiyasyon ekonomik yo ki kite peyi yo, k ap viv, Senyè, nan de peyi bagay yo difisil pou yo. Malgre yo kite lakay yo pou de koz, Senyè, yo kite lakay yo pou de pwoblèm, Senyè, de pwoblèm ekonomik, ki ale dan lòt peyi pou al chèche myezèt, Senyè. Men espri demonyak anvi pran yo pou lage yo dan la pwostitisyon. N ap mande w gade yo. N ap mande w nan lè sa, Senyè Jezi Dye Twisan. Gen de moun, gen de jèn fi, Senyè, espesyalman, ke w pral touche. Espesyalman, Senyè, ke w pral delivre. Nan lè sa, Senyè. Paske fòs baka, fòs satanik, espri mechan sa yo, yo pa gen lòt bagay ke yo fè. Se dejwe moun, devye moun. Gen de jèn gason sitiyasyon fè yo fimen, sitiyasyon fè yo bre. Satan pran yo. Satan moutre ke si yo pa fimen yo pap janm anyen. Se sèl fimen ki kapab fè yo bliye pwoblèm. Se sèl bre ki kapab fè yo bliye pwoblèm. M mande nou yon grenn bagay papi. Se rete lakay ou. Nous voulons te suivre, Seigneur. Jiskobou, Senyè. Jiskobou, Senyè, n ap swiv ou. Nan bon, nan move jou, Senyè. Nou dwe kite rega nou fikse sou ou, Papi. Paske lakay ou. Nous saluons aussi les gens qui nous écoutent, Seigneur, en Afrique, au Sénégal, à Kinshasa. Saludo especialmente a todos gente que hablan español, que escuchan nosotros. Gracias, Señor, a ellos. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Mèsi enfiniman, Senyè. N ap mande w, Senyè, kontinye aji. Mèsi, se paske w te la, Senyè. Mèsi paske w t ap ansenye nou ke le sexe après le mariage a ses bienfaits. E non sèlman l pa sèlman byenfè pou nou ki sòm kretyen, men osi pou ceux qui ne le sont pas. Pour ceux qui ne le sont pas aussi, c'est un bienfait aussi. Nous devons entrer dans les relations sexuelles après le mariage. Et cela, c'est une preuve de maturité. Parce que l'homme quittera, oui, l'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme. Là, c'est déjà une preuve de maturité. Merci pour cet enseignement, Seigneur. Merci pour cet enseignement, Seigneur. Ou te mete sou lèv nou. Nous te prions aussi, Seigneur, pou nou, Seigneur, ki ap eklere zye, Papi. N ap mande w kòm jèn gason, toujou kenbe nou, Papi. Toujou mete nou lakay ou, Seigneur, pou nou itil, Seigneur. Se lakay ou, Seigneur. Nou vle itil, Seigneur. Pou nou itil lakay ou, Seigneur. Pou pa gen kenn sitiyasyon, kenn pwoblèm ki deranje lafwa nou nan ou, Senyè. Papi, nou dwe rete la. Pou o dènye jou, pou o dènye jou, Senyè, pou nou di, nou konbati le bon konba, nou te gade lafwa, anyen kounye a pa kapab anpeche nou. Dezòmè, la couronne de la justice rezève ak nou. Senyè nou priye w senyè osi pou fiyanse nou kap tande nou senyè nap mande w gade li pwoteje li senyè ou konnen pwojè li yo ou konnen sousi li yo senyè jezi pèmèt aske l toujou rete lakay ou toujou rete konekte lakay ou senyè pou l konnen li pap fè yon batay antre kò ak kò Men se yon batay kont lèzespri mechan. Lèzespri mechan dan lè selès. Pèmèt aske Senyè ojoulejou l kapab reziste. Reziste kont lè dezi chanèl Senyè. E pou l kapab reziste kont lè fòs enfènal de tout sòt. Pou l kapab pote viktwa sou yo. Ka ou di Senyè, bagay k ap vini sou chemen nou yo, tantasyon yo Senyè, dezi chanèl yo k ap vini yo, yo pa odela de fòs nou. Yo pa pi wo ke fòs nou. Dezi chanèl yo, anvi yo, Senyè, yo pa pi gwo, yo pa pi wo ke fòs nou. E si nou tonbe ladan yo, se paske nou vle. Se la volonte. Paske yo pa pi wo, yo pa pi fò ke fòs nou. E se sa k fè ou di nou reziste. Se paske w konnen tantasyon yo, yo p ap janm pi wo ke fòs nou. E si yo te pi wo ke fòs nou, nou t ap gen rezon. Nou t ap gen rezon pou nou defann nou devan w. Men se paske yo pa pi wo. Yo pa pi wo. Nan lavi kourant nou, lè nou grangou, lè tantasyon, mizè, grangou vini sou wout nou, nou pa al vòlè. Paske nou konnen n ka pran prizon. Lè dezi chanèl yo vini, nou pa ale fè kadejak. Paske nou konnen n ka pran prizon. Se paske yo pa pi wo ke fòs nou. Grangou yo pa pi wo ke fòs nou. Pa ka abiye yo pa pi wo ke fòs nou. Men se reziste. E lè nou reziste kont grangou, finalman se li k kouri. Lè nou reziste kont lè dezi chanèl, se yo k kouri, se pa nou k kouri. Paske yo te vini pou fè nou presyon. Yo te vini pou fè nou pè. Men ou mande nou reziste. Reziste. Nou devon reziste. Reziste kont tantasyon lajan. Nou dwe reziste. Amen. Reziste. Ou mande nou grenn bagay. E lè nou reziste, se yo k ap kouri lwen de nou. Se yo k ap kouri lwen de nou. E a chak tantasyon ki vin sou wout nou, se paske Satan konnen ke nou gen de benediksyon. E li di nou menm kòm kretyen, l ap pèsekite nou, l ap pèsekite nou. Menm lè n ap antre nan wayòm syèl la, l ap pèsekite nou. Paske se sa l ye, li kòm yon akizatè, yon pèsekitè. Li la pou l pèsekite de jèn gason, de jèn fi k ap fè levanjil. Li la pou l avili nou, se la l vin, se sa l vin fè. Avili de jèn gason, avili de jèn fi, de madan marye, de mesye marye. Vini pou l avili nou. E sa l vin fè. Nou devon reziste. E pa gen kenn moun ki reziste. E menm si le plan sosyal lè w reziste, ou gen de bagay, ou gen de moun k ap pale byen de ou. Ou gen de moun k ap pale byen de ou, lè w pa nan koripsyon. Enben se menm jan, lè w reziste kont yon peche, zanj nan syèl yo pral pale byen de ou. Bondye ap pale byen de ou avèk lè 24 vyeya. Jezi Kris ap pale byen de ou paske l ap di, m pa t regrèt paske m te mouri pou li. M te mouri pou jèn fi sa. M te mouri pou sè Almena. M te mouri pou frè Robenson. M te mouri pou sè Rit. Menm ak lou yo. Li pa pè di sa. Li pa pè di sa. E pa bliye sèvitè a lè l t ap reziste, zanj yo te desann pou te vin adore li. Zanj yo te desann pou te vin bat bravo pou li. Paske l te reziste. Nou mande a chak jèn fi, jèn gason, a chak moun k ap fè levanjil, ann reziste. Ann reziste kontre lè dezi chanèl. Yon anvi seksyèl pa pran plis ke 5 minit. E mizè, soufrans, pwoblèm ke l ka kite pou ou nan vi w, li ka dire tout yon vi. Li ka dire tout lavi w, ou regrèt. Sèlman pou un moman de plezi. Vous pouvez regretter toute ta vie. Pou sèlman un plezi. Pou sèlman yon ti plezi, ou kapab regrete pandan tout vi w. Avèk yon ansanm de maladi transmisib. Il faut résister. Et si nous résistons contre Satan le diable, et il fuira loin de nous. Nous devons demeurer dans la parole de Jésus-Christ. E pou kapab reziste, fòk ou konn la parole de Jésus-Christ. Et nous devons rester. Nous devons résister. Et Satan le diable fuira loin de nous. Ke Bondye beni w. Bon dimanche dans le Seigneur. Bye bye ak tout moun ki tap tande nou. Nou di Bondye mèsi ki te ansanm avèk nou. Nou di Bondye mèsi pou chak moun ki tap tande nou. Nap priye pou ke Bondye toujou gade nou. Priye pou ministè sa o jou le jou. Pou Bondye kapab beni, pwoteje chak grenn moun kap travay anndan ministè sa. Pou Bondye kapab voye plis lòt moun tou pou vin fè travay li. Nou bezwen de lòt moun nan chak nasyon. Chak moun ki gon travay ke wap fè pou Bondye. Sèvi Bondye pa gen kesyon lang. Mwen genyen anpil moun ki tap ki pale espanyòl ki tap tande m. Yo pat tande lang ke map pale a. Men yo santi vibrasyon an paske Dieu était là. Yo santi vibrasyon an paske ou pa bezwen pale. Men vibrasyon an li antre nan ou. Sè Marinette osi. Nous écoute parfaitement. Peut-être elle est guyanaise ou sénégalaise, peut-être martiniquaise, je ne sais pas. Mais je suis sûr et certain Elle m'écoute très bien. Malgré cette formation se fait dans la langue créole, il y a beaucoup de personnes qui ne parlent pas le créole, mais qui m'écoutent. Il y a des Indiens aussi qui nous écoutent, les gens qui parlent l'anglais, qui nous écoutent aussi. Et c'est pour cela, nous avons besoin des autres personnes qui parlent des langues différentes de venir à ces séances de formation, ce ministère pou travay avèk Bondye. Paske travay la ou pap fè l pou mwen, ou pap fè l pou frè Robenson. Mèsi. Elle est de Guadeloupe. Donk, men son travay ke nou tout ap fè. E se sa k fè, nou bezwen tout moun. Nou bezwen tout moun anndan ministè sa pou vin travay pou le Senyè, ki pale tout lang, kèlkeswa kote w ap viv la. Nous avons besoin des gens au Guadeloupe pour faire des émissions ici, pour enseigner avec les gens sur la parole de Dieu. Nosotros también necesitamos las gentes que hablan español para hacer también emisión evangélica en este ministerio. Nou bezwen moun sa yo tou. Nou bezwen moun ki pale kreyòl, ki pale anglè, ki pale espanyòl byen pou vin travay ansanm avèk nou. Nou di mèsi avèk tout moun. Deja, si w nan peyi ki gentan aswè, nou di w bonswa. E si w kote ki fenk jou, nou di w bonjou. Nous saluons également Charles Lucas qui nous écoute. E n ap mande w kontinye pataje live la. Nou nan fen emisyon an. Donk, pataje l avèk lòt moun pou yo kapab de tande. E malerezman, ou vin an reta. Mwen m te kòmanse bonè tou. Donk, nou te kontan avèk nou tout. E bon dimanch dans le Seigneur. Mèsi. N ap wè yon lòt fwa.